M ap gade sè Rosna a k ap prezante SOS lan, l ale nan Guy Wewe. Jan nou ipokrit, nou ta ka di omoseksyèl pase la, nou pa pral chita sou menm platfòm sa yo te pase a, wougan pase la, men se la nou ale paske nou pa gen altènativ. Nèg ki fè ti platfòm yo, y ap bòykote moun. Nèg sa yo gen klan. Jan m di nou an, mwen menm m te soti yon mizik. M rele nèg yo, m mande yo ki modalite pèman. Premye bagay m pale avè yo, m pa t pale avè yo pou m te di yo e lapè Bondye avè w. Non, m te di ki modalite de pèman, kòman m ka jere pou nou poste mizik mwen. Ou wè, ou pa wè yo te se nan ti sèk yo a, men yo pa ka agrandi vre. Ou wè nou tèlman ipokrit, nou pa ka soulve sa. Pandan sè Rosna ap pale, epi gen yon reklam pou yon manbo ap pase anba, nan entèvyou a, nan banè anba a, nan emisyon Guy Wewe a. Men nou pa janm pale de sa oubyen nou pa wè sa. Poukisa sa pa soulve nou? Men nou tèlman se, jan m di nou an, nou fè l menm jan avèk Etchen Mike Jazz. Bon, mwen menm, desepsyon an m pran nan sektè evanjelik la, lè m te gen djaz, lè m te nan Enjoy, m te gen djaz Enjoy. Depi m rele Leroy, entèvyou wi. Depite Caleb Desrameaux, entèvyou wi. Josas Pierre, entèvyou wi. Louko Dezi, entèvyou wi. Men la nou tèlman ap fè ti klan, vin fè depi yon nèg vin antre nan sektè evanjelik la, li pa gen yon kote pou l ale. Mentnan nou wè sa, se yon souflèt nou pran. Lè w gade Sè Rosna ap pale, non sèlman se nan platfòm Guy Wewe a, pa gen pwoblèm a sa non, pou platfòm Guy Wewe a, men nou tèlman anvan e n ap kritike moun. Oh, li pran pa monden. Men kounye a, pou nou soti yon mizik, se nan platfòm monden an pou n ale. Kote k ap pase djaz, kote si nèg la fè vodou a, l ap vin pale de li. Kote si nèg la se wougan, l ap vin pale de li. Se la Sè Rosna pase. Le pire, le pire, epi gen yon reklam manbo k ap pase. Kiyès ki vin pale de sa? Mesye Johnson Napoléon. Fò nou wont, nou pa fè lekòl, nou pa fè anyen. N ap pran frèt. Nou.